Yo di. Ou te di m ou pa janm wè mafanm. Ou wè bèl madanm m gen. Madanm, manti. Manti sa e foulay, madanm. Sa sanble a sò e pa ti sò ki t koule kan deyò a. Sa e madanm ou? M di w madanm mwen, an vin bay la. Sa pa ka madanm ou. Sa pa ka madanm ou. Li ok. Si e madanm ou li ye, fè yon ti bo pou li m wè. Si e madanm ou. Fè yon ti bo pou li m wè. Si e madanm ou. Non, non, monchè, veye toutan m ap wè fanm nan. Enben, li pa madanm ou. Devan m pou fè l pou mwen si e madanm ou. Depi w fè l devan m, m ap wè e madanm ou. Fè l devan m. Li pa madanm ou vre. Li pa madanm ou. Si e madanm ou, li pa vre. Bo l. Bo l. Ou pa ka chwazi yon lòt bagay ki yon veye bo a. Bo pou bo l. Depi bo l la bon m tou di ou gen madanm. M pral di nèg yo anba ou gen madanm kounya. Bo pou bo l. Bagay la pral grav wi. W ap di e madanm ou, e pa madanm ou. Bon m fè yon lòt bagay monchè. Non, bo pou bo l. Ok, ok. Ou vle m bo l? Wi, bo l. Ok. M di w e madanm mwen. M di w e madanm mwen. Ou konnen m konn fè foulay. Bo l, bo l. Gadon nèg ki gen madanm. Ou sa pa nèg ki gen madanm vre. A pa blan.